Super, alò nan videyo sa nou pral wè kòman pou m te ka di mete enfòmasyon sou paj lan e fè an sòt ke paj lan parèt prezantab pou si tout fwa kliyan ke w ap fè piblisite, m te ka di ou anvi atire nan boutik ou an, lè yo pa egzanp yo vin verifye, m te ka di eseye gen plis konfyans pou yo wè èske biznis lan se yon biznis ki la, ki prezan, èske yo ka fè w konfyans pou yo achte nan boutik ou an. Etan done ke piblisite a e paj lan se premye kontak ke w gen avèk kliyan an, ebyen gen de kliyan ki gen dwa vin sou paj lan pou vin wè anfèt kòman paj lan ye, menm lè, yon gwo disclaimer oubyen pito pa rapò a eksperyans mwen e de done ke m resevwa, ke se swa nan piblisite ke m fè dènyèman sou dènyè boutik ke mwen kreye a. Menm lè kounye a kliyan yo pa vrèman pèdi tan anfèt vin sou paj lan, men ou pa janm konnen. E si nou vle prèv, fè m konnen an kòmantè, m ap montre nou yon paj ki pa gen anyen espesyal sou li, poutan avèk paj sa nou reyalize 9000 dola ameriken de chif dafè dènyèman la avèk dènyè boutik ke mwen kreye a, ok. Donk pa egzanp sa se yon boutik ke nou te genyen ki toujou aktif, ok, sou mache frankofòn nan, ki rele ben Midori, anfèt, sit lan, boutik lan rele Midori, donk paj lan rele La Boutique Midori. Donk youn nan bagay ki sipè enpòtan, pa egzanp, lè w gen yon paj, m te ka di boutik ou, ke w ap prepare pou w ka itilize e fè piblisite ansanm avè li, ou genyen, m te ka di, foto pwofil paj lan, ok. Foto pwofil paj lan, jeneralman, n ap konseye w mete, m te ka di, logo boutik ou an nan foto pwofil lan. E la ou ka mete sa w vle. Nou tout konnen ke jodi an, m te ka di, foto de kouvèti, oubyen pati ki destine, m te ka di, sa nou te konn rele foto kouvèti paj lan. Ebyen, jounen jodi an, Facebook fè an sòt ke w ka mete de videyo nan espas sa egalman. Donk sa pral depann vrèman de ou menm, de m te ka di kòman ou vle, m te ka di prezante foto de kouvèti oubyen videyo de kouvèti paj biznis ou an. Men mwen fè w konnen ke w ka mete videyo. Ban m yon bagay. Si m klike la, pa egzanp, w ap wè ou ka chwazi, choisir dans mes vidéos. Donk, pa egzanp, si w deja gen de videyo sou paj ou, gen dwa chwazi pami videyo sa yo pou fè l afiche nan espas kouvèti lan la. Ou gen dwa enpòte de foto oubyen de videyo. Ou gen dwa kreye yon dyaporama avèk pil foto ke w genyen deja oubyen piblikasyon ke w genyen deja sou paj lan. Wè sa m di w la, pou aprè ou gen dwa, anfèt, ou gen dwa repozisyone. Repozisyone, si m klike sou li, n ap wè, m ka bouje, m te ka di logo a, pa egzanp, m gen dwa mete l konsa la, epi m fè anrejistre. Donk vwala, donk si pa egzanp nou gen de, m te ka di de estrateji maketing, nou gen dwa itilize oubyen kòmanse itilize jan de estrateji sa yo la nan espas sa. Donk sa yo nou wè tout pati de goch lan deja nan videyo pase yo, lè nou t ap wè back office lan. An aprè lè w desann, etan done ke sa se yon paj, jan m di nou an, ki lye a yon boutik, m ap montre nou de twa piblikasyon ki fèt sou li deja, pa egzanp. Pa egzanp la pou m montre nou, si m klike sou www.midori.com, n ap wè li pral tonbe sou boutik lan lòt bò a. Sa se de piblisite ke nou te konn fè sou, n ap wè dat lan la, 2017, sou boutik sa. E vwala, e kèlke foto. Mwen si m klike sou piblikasyon, kisa n ap wè? Bon, pandan ke sa ap travay lan la. Vwala, boutik lan toujou la, men boutik lan, ok. Alò, boutik lan aktif, men patnè avèk ki m te gen boutik lan, li kenbe l aktif paske li te vle fè an sòt ke, paske gen de bagay nou pral fè avèk boutik sa sou mache frankofòn nan, paske lòt sousi osi k genyen ki fè nou gade boutik sa aktif, se paske a lepòk nou te gen boutik lan, nou gen anpil, anpil, anpil done sou piksèl ki nan boutik lan. Si pa egzanp mwen klike la, aprè piksèl la, afè piksèl la n ap vini sou li nan lòt videyo. Si mwen klike la, pa egzanp, n ap wè piksèl la, li toujou aktif, paske piksèl la pèmèt ke nou, m te ka di, non, sa n ap wè l nan lòt videyo. Men, paske nou te gen anpil, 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 anpil data sou piksèl la, nou pa t vle, m te ka di, fèmen boutik lan totalman, donk nou kite l konsa. Etan done ke mwen se yon patnè de Shopify, se ki fè ke nou pa vrèman peye, m te ka di mansyèlman pou boutik lan. Donk boutik lan li nòmalman gratis paske nou transfòme l nan yon lòt stil de boutik, ok, ki fè ke nou pa peye etan done ke mwen se patnè Shopify. Donk vwala. Donk sinon lòt espas, bon mwen piblikasyon, ok, piblikasyon, bon yo still ap travay. Mentnan si n ale nan paramèt, m te ka di paj lan e wè enfo sou paj lan, paske jisteman mwen te pwomèt nou sa. Pa egzanp, lè w mete yon deskripsyon, fò w di egzakteman, paske lè kliyan vini, l ap wè pati sa. Sa vle di kliyan, Facebook prezante kliyan jan de pati ki la yo, nan yon rezime byen si. Pa egzanp, w ap wè li l ap tonbe la nan apwopo. Paske la, ou gen yon pakèt enfòmasyon, ou genyen lyen sit entènèt lan, lyen sit boutik lan, ou gen yon pakèt enfòmasyon ke Facebook prezante pou fè an sòt ke lè kliyan vini, kliyan gentan plizoumwen wè a kisa paj lan, m te ka di adere, kisa paj lan ap fè, wè sa m di w la, tout bagay sa yo. Donk la, pa egzanp, gen de enfòmasyon ki ase sansib osi, ou gen dwa pa vle bay enfòmasyon sa yo. Odela di fèt ou bay yon deskripsyon de kisa, pa egzanp, w ap regle avèk paj sa, wè sa m di w la. Men pa egzanp, mande nimewo telefòn, laplipa dantre nou k ap kòmanse biznis lan oubyen ki deja nan biznis lan, jeneralman pa bay nimewo telefòn pèsonèl yo pou evite, ben vwala, ke moun te ka di asele yo, tout bagay sa yo. Ok? E la, moun nan gen dwa di, pa egzanp, ma page n'a pas de numéro de téléphone. Aprè, youn nan bagay ki gen osi, pa bliye ke, ben, paj sa, jan m di nou an, li te sou yon mache frankofòn, donk, laplipa de bagay nou wè la yo, yo an fransè, ok? Pa egzanp, ou mete sa, aprè, ma page n'a pas de site web, donk la, etan done ke gon sit web, donk nou kite l la. Ma page n'a pas d'adresse email. Nòmalman, ou oblije gon adrès email pwofesyonèl. Nou pale de sa nan, m te ka di, nan masterclass pwodui an. Ok, kòman pou jwenn pwodui, bon pwodui pou boutik ou, nou pale de sa. Fò toujou bat pou gon yon adrès email pwofesyonèl, paske sa ogmante konfyans ke kliyan yo ka gen pou yo achte nan boutik ou an. Adrès, ben, jeneralman, se nou, laplipa de antreprenè ki kòmanse biznis sa, pa vrèman gon biwo. Wè sa m di w la? Donk, yo pa pral ba w adrès yon biwo, donk, jeneralman, se adrès pèsonèl yo. E dèfwa, nèg yo prefere pa bay adrès yo, ce qui est bien, hein, ou fè anrejistre bagay sa yo. Èske w gen des horaires, vu ke w pa gen biwo, ou pa gen espas pou resevwa moun, donk ou gen dwa mete pas d'horaire disponible, pa egzanp, li efase orè lan, e mete yon lyen ki, yon lyen mansyon legal, sa vle di, petèt, m te ka di kondisyon jeneral de vant ki gen sou boutik ou an, ou pran lyen, ou vin mete l la, paske egalman yon lyen pou politik de konfidansyalite, paske m ap di Shopify, paske Facebook vle gen lyen sa yo la, pou si toutfwa, pa egzanp, nan entèraksyon, lè pa egzanp, moun pral klike sou pati boutik lan ke w gen an, vwala, nan pati boutik lan, ou wè sa m di w la, paske lè w gen pati boutik lan, ou pral wè kòmsi moun yo ka achte, m kwè m klike sou l, ou gen la, nan, c'est quoi ça? La boutique Midori, alors je pensais que c'était pati boutik lan, 2 secondes, les gens, je vous montre ça tout de suite. Ta, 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 annuler. On va voir, ok. J'accepte les conditions, ok, cool. Ah, c'est pas ça, 2 secondes. Ok, je sais pourquoi. Ok, annuler. Paske se sou, ala, nan pati, sa se yon lòt paj, ok, ke m gen nan premyè boutik ke mwen kreye a. Ok, non, pito sa se dezyèm boutik ke mwen kreye avèk pou afè bijou a. Donk, vwala, donk nan boutik sa, pa egzanp, lè m klike sou pati boutik lan, pa egzanp, ou wè la, w ap gen, m te ka di, pwodui nan boutik ou an k ap parèt la e ke moun ap ka achte. Donk, d'où la raison, m te ka di, Facebook vle ke lyen sa yo ki se de tèks lego, parèt de tèks legal, tout bagay sa yo, parèt sou paj lan pou ke osi si moun nan vle wè, m te ka di tèks sa yo pou ke li pa oblije kite Facebook, ou sa m di w la, pou li wè tèks yo. D'où la raison Facebook mete yo la, ok? Ou pito mande nou pou nou mete yo la. La nou prale nan paramèt yo, nou te wè pifò bagay yo deja, men m ap montre nou yon seksyon ki sipè, sipè enpòtan. Pati sa m ap mete sou yon PDF pou nou, ok? Nan seksyon bonus masterclass lan ki nòmalman sou sit Business Academy, businessacademy.teachable.com, ok, paske n ap gen, m ap mete sa pou nou, paske sa se de, m te ka di konotasyon, ou de pito de mo ke ou mete pou fè an sòt ke lè gen moun ki vin sou yon piblikasyon oubyen yon piblisite ke w fè, yo vin fè vye kòmantè, ou sa m di w lan, ebyen, pa egzanp, Facebook ap bare kòmantè la. Ban m ba w yon egzanp ipè senp. Ou gon piblisite, ban m wè si m tonbe sou yon piblisite trè vit la pou m ka montre n sa m vle di an. Ok, paske fòk li yon ti jan pratik. Pa egzanp, ou gen bijou sa, nou tout konnen ke n ap fè dropshipping, ou pran bijou a sou AliExpress. Pa egzanp, bag sa gen dwa koute, dizon, di pri bag la, lè w pran pri an plis shipping, sa vle di frè de livrezon pou l ale jwenn kliyan. Admeton ke bag sa koute 5 dola, pa egzanp. E ke ou menm ou deside vann li nan boutik ou an a, m te ka di 14, 15, 19, 24, 24 dola. Ok? Epi gon moun ki parèt la anba, li kòmante, ah, bag sa twò chè, ou ka jwenn li sou Amazon a 2 euro, a 2 dola pa egzanp, ou ka jwenn li sou AliExpress a 2 dola. Le fè ke la, pa egzanp, mwen mete AliExpress, Amazon, men dè ke mo sa yo rantre nan kòmantè moun nan, ebyen, Facebook ap bare kòmantè la. Ok, wè sa m di nou an? Alò, fòk nou konprann, ok, ke fè dropshipping, paske gen moun ki dwa twouve sa pa bon, ke w ap vann yon pwodui ki koute, pa egzanp, 2 dola, 3 dola, 15, 19, paske moun nan ka jwenn li nan yon lòt, sou yon lòt platfòm. Alò, fòk nou konnen se biznis n ap fè, mezanmi, nou p ap fè eskize m ekspresyon an, nou p ap fè lacharite, ou pa konseye dacha, ou sa m di w la, e pa konseye dacha w ye, w ap eseye fè yon biznis, w ap eseye, m te ka di, paske lè w ap fè biznis sa, ou gon sètèn responsabilite osi, paske si kliyan vin achte nan men w, l pa jwenn pwodui an, se ou k ap nan cho, e pa vandè AliExpress la. Èske sa m di w la? Donk ou pa konseye, w ap fè yon biznis, biznis lan li legal, pa gen anyen mal a sa, ok? Paske ou menm osi w ap peye platfòm, w ap peye piblisite, donk ou oblije kanmenm, m te ka di kouvri frè sa yo, e sèvis sa w ap bay la, omwen fòk ou ka plizoumwen touche pou li, d'où la rezon m panse ke ou vann li yon ti jan pi chè. W ap wè la osi mwen mete 1 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola pou timoun nan di ça coûte 2 dollars e ke Facebook bare kòmantè la, ok? Pa gen anyen mal a sa, se toutafè nòmal. Okontrè, se pou evite ke moun bouziye biznis ou, ke ou mete sa la e pou ke Facebook, m te ka di w, ede w jisteman kouvri jan de kòmantè sa, paske ou gen dwa, paske ou pa rete devan òdinatè toutan. Si pa egzanp ou sòti w al achte bagay pou manje, epi se pandan moman sa moun nan fè yon vye kòmantè, letan ke w vini, wè sa m di w lan, pou retire kòmantè lan, oubyen pou bani moun nan, anpil moun ap gentan wè kòmantè lan si pa egzanp piblisite a byen pran. Se sa m di nou an. Donk vwala. Donk m ap mete sa pou nou an PDF nan pati bonus masterclass la. Ok. Donk vwala. Nan pati paramèt la, sa se youn nan pati ki sipè enpòtan ke w ta sipoze mete. Men pa gen sèlman sa, ok, kòm mo ki la, gen anpil lòt mo nou wè la, lis lan li vrèman gwo. Donk vwala, ki lòt bagay m te bezwen montre nou ankò? Bon la pa gen ase done, men m pale de sa deja nan yon, kòman di sa, nan lòt videyo pase deja, ok. Donk vwala kwa. Alò, youn nan bagay ke m te bezwen montre nou osi, nou pale de sa deja, pa egzanp, boutik sa, lè nou t ap, kòman m te ka di sa, lè nou t ap, m te ka di jere boutik sa a lepòk e paj lan, men nou te mete de twa konkiran, e aparaman konkiran sa yo menm yo still la, paske m ap gade angajman sèt semèn, gade, yo still gen angajman, sa vle di nèg sa yo, yo still, m te ka di vivan, boutik yo still aktif daprè mwen menm, oubyen petèt paj yo a deja still aktif, ok. Donk nou mete de twa konkiran la pou nou wè kòman y ap avanse, ou sa m di w lan, si gen anpil angajman, n al gade poukisa yo gen anpil angajman, èske se paske yo mete yon nouvo pwodui, ou sa m di w lan, pou si pou n pran pwodui an osi, pou n ka, ou sa m di w lan, pou n ka wè kisa n ka fè avè l osi, ok. Donk vwala, se jan de done sa yo m t ap pale nou yo, lè n t ap pale de espas sa. M kwè m pale de pati sa nan pati 2 back office paj lan, ok. Ki lòt bagay m te bezwen montre nou? Donk sa se yon lòt boutik ki la, tout bagay sa yo. Sa se menm boutik lan pou pati, ok, sa se, ok, sa se pati trik. Alò, lòt bagay ke m bezwen montre nou, pa egzanp, nou wè pati kouvèti lan, si pa egzanp nou bezwen kreye, m te ka di, foto pou logo, foto logo a, oubyen foto, plito, wè, imaj pou paj de kouvèti lan, ebyen ou ka ale sou, m te ka di, website sa ki rele Canva, canva.com, m panse gen anpil nan nou tande pale de Canva. Ebyen ou vini la, pa egzanp, ou tape, pa egzanp, deja la, Facebook publication, si toutfwa ou bezwen fè piblikasyon sou, ah, m fè sa, biza. Ok, Facebook publication, m fè vyèj, ok. Si m ale la, m fè retour, m fè pa egzanp, wè, couverture Facebook. Li gen yon pakèt, yon pakèt opsyon, e youn nan bagay ki sipè, se ke m pral sòti de twa lòt masterclass ki pa gen rapò ak dropshipping, ki gen rapò avèk lòt aktivite ke moun ka kreye, ok, e sitou fòmasyon sa l ap sòti pou des influenceurs, pou montre yo kòman yo ka kreye des pwodui pou yo, m te ka di, sèvi kominote yo a pandan ke y ap vann pwodui an. Sa vle di, se pa vrèman ale fè lajan an, men se fè an sòt ke w sèvi kominote k ap swiv ou an, e lefè ke w ap sèvi li, ebyen moun sa yo ap prè pou yo peye w, m te ka di, on pòsyon, on ti kòb pou, m te ka di, travay sa. Donk fòmasyon sa ap sòti byento. Si nou sipè enterese, di mwen an kòmantè, ok? Donk vwala, ou gon pakèt bagay ke w ka fè, ou ka fè avèk Canva. Donk pou lenstan, nou pral travay sou kouvèti lan. Donk si m klike sou kouvèti lan la, m fè vyèj, pa egzanp. La, se te pou logo a. Oh non, sa se te pou piblikasyon Facebook, vwala. Ou klike sou li. Pandan sa ap travay, paske anfèt, lefèt ke entènèt mwen yon ti jan an bòdèl, bon, m ap retire paj sa yo la, paske nou pa bezwen yo ankò, m ka di, kareman. Donk vwala, m ap montre nou de modèl, an. Pa egzanp, sa se yon modèl de couverture ke w gen dwa fè. Ou gen yon pakèt modèl la, ou gen yon pakèt, yon pakèt modèl, ou just vini an apre w ranplase yo. Ipè senp. Ou just vini, ou gen dwa ranplase foto a, ou gen dwa ranplase tèks yo t la. Si pa egzanp, m ap mete, pa egzanp, Midori, pa egzanp. Nou wè sa m di nou an, gade, ou chanje li jan w vle. Pou piblikasyon an, pou piblikasyon, pa egzanp, sou Facebook lan, egalman la menm choz. Ou gen dwa chanje tèks yo, ou chanje, m te ka di font yo, ou chanje koulè. Donk vwala, se sipè, sipè cool ke w ka itilize, m te ka di, jan de website sa yo, lojisyèl sa yo, pou ka fè an sòt ke w gen de trè bèl, piblikasyon ki angajan, ok. Donk vwala, se sa m te gen pou nou nan videyo sa. Mwen di nou al mete tout enfòmasyon ke n ap bezwen sou paj boutik nou, al mete tout enfòmasyon ke n ap bezwen sou paj boutik nou yo, ok? E fè an sòt ke ba nou sèvi kominote ke nou deside sèvi an, e fè an sòt ke biznis nou kontinye mache e dekole. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a kote nou pral pale de pixel Facebook. Mwen di nou a trè vit. Ale, tchaw, tchaw, tchaw.